Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E nan videyo sa, ou menm ki ta renmen e konn tradui dokiman, swa pou yon moun oubyen tou pou tèt ou kèlkonk, men dokiman isit Brezil. Ebyen, videyo sa li pou ou. Etan done ke Brezil aprann mwen yon pakèt bagay. Nan kominote ayisyèn nan, sitou ki nan Brezil, si tout fwa ke gen yon moun ki vin mande yon lòt moun sèvis, egzanp, Ti Pyè gen dwa ap fè yon biznis, sepandan biznis Ti Pyè ap fè a, li pa gen sèvis la, oubyen tou pa gen pwodui a. Men Ti Joslin gen dwa vin achte nan biznis Ti Pyè a. Olye ke l di Ti Joslin, a, mwen pa gen pwodui a, se Ti Jak ki genyen l. Ebyen, moun sa gen dwa, li fou, l ap chache wè si l te kapab ale achte pwodui a pou l ba moun nan. E poutan, li pa, e pa nich li. Brezil aprann mwen yon pakèt bagay, menm jan m te di w, lòske ou rive nan yon biznis, yon Brezilyen, li pa fè sèvis la oubyen tou li pa gen pwodui a, li refere w yon moun ki vann li. Lè sa ou menm ou ale ou pran sèvis la. Ann antre dirèkteman nan konteni an. Ou kapab gen yon miltisèvis oubyen tou ou kòmanse yon biznis. Menm si se pa miltisèvis, men ou konnen gen pakèt sèvis ou ka mete. Oubyen tou si tout fwa ke ou t ap fè yon sèvis, ou pa gen ase de konesans. Ou konnen gen yon pakèt platfòm ou kapab arive aprann oubyen tou chache dot lòt se moun ki gen biznis ou fè patenarya avèk yo. Sa vle di pou ajoute nan sèvis ke ou fè a. E etan done ki platfòm sa, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a. Se yon platfòm de tradiksyon dokiman. Ou menm ki Brezil, ou ta renmen tradui dokiman, si tout fwa ke ou gen konesans, ok, pou kapab ale moute sou yon sit, ou kapab jis arive klike sou sit sa, w ap rantre an kontak avèk yo. M pral montre w kòman pou fè sa, pou kapab arive bay fè sèvis sa pou ou. Men, si w pa gen ase de konesans pou w meche nan yon konpitè oubyen tou nan yon telefòn, ou kapab arive kontakte yon moun ki gen konesans lan pou l kapab ba w sèvis la. Paske se pa tout moun ki genyen yon kapasite pou l fè yon bagay. Ok, sa ka rive se pa domèn ou, ou kapab jis arive peye yon moun. E nou menm tou, si tout fwa ke ou ta renmen pran sèvis la nan men nou tou, ou kapab di nou, a, m ta renmen pou fè yo tradui yon dokiman pou mwen. N ap jis di w, ebyen pa gen danje, men konbyen kòb tradiksyon an ye, e se sit ou ap peye l nòmalman. Lòske w rive sou sit la, ou bezwen li enfòmasyon yo. Ok, lòske w fin klike sou sit la, l ap ba ou entèfas sa. Ok, lè w rive la, kisa ou bezwen ale? Ou bezwen ale la nan pati sa ki make Serviços e Idiomas. Se sèvis tradiksyon ke yo bay. Sa vle di, yo gen anviwon nenpòt 9, ok, anviwon 8, ok, 8 lang, se pòtigè. Si w gen yon dokiman ki an fransè, ou kapab tradui l an nenpòt lang nan, swa pòtigè oubyen tou anglè. E garanti platfòm sa genyen tou, talè a m te di se ou menm ki Brezil, men nenpòt peyi ke ou ye a, ou kapab arive mande sèvis la. Ok, pa egzanp, si ou Etazini, ou gen yon dokiman ki an pòtigè, ou ta renmen tradui l an anglè, ou kapab jis arive rantre sou sit la, y ap ba w aksè, sèlman w ap peye via kat kredi w. E se sitou si ou Brezil, ou ta renmen tradui yon dokiman an pòtigè, men se an fransè l ye, ou kapab fè sa. Ok. E gen plizyè tip de tradiksyon tou. Gen tradiksyon ki senp, ok, e sa fè w wè la. Gen tradiksyon tou ki juramentada, ki vle di yon tradiksyon kote ke lòske w fè l, ou wè l parèt kòm si se dokiman orijinalman. Ok, e yo bay plizyè tip de tradiksyon. Pa egzanp, ou menm ki gen yon ak de nesans, ou menm ki gen yon ak desè, ak de maryaj, yon pakèt dokiman, si tout fwa ke ou genyen tip de dokiman sa yo, yo kapab arive tradui yo pou ou. Dakò? E sèlman, pou kapab arive rantre an kontak avèk yo, w ap genyen pou kapab klike nan fòmilè sa. Fòmilè sa, w ap mete non w konplè, egzanp, mwen mete non m konplè la. Apre sa, w ap met nimewo telefòn ou. Si se Brezil ou ye, l ap tou bò aryè kòd la. Men si se nan yon lòt peyi ou ye, w ap vini klike la. Ou wè, yo travay pou plizyè peyi. Ok, la mwen, m ap met nimewo pa m nan. Touswit, apre sa, w ap klike kote make tipo de serviço. Sa vle di ki tip de sèvis ou bezwen an. Èske se yon tradiksyon apostilas? Èske se yon apostila de AIA? Sa vle di, tradiksyon apostila, ki vle di kisa? Si tout fwa ke ou ta renmen chanje lang nan, sa vle di li an pòtigè ou ta renmen chanje l. Si se ak computer ou ye, w ap vini fè klik dwa nan espas vid, apre sa w al nan traduzir. E lè w rive la, ou kapab chanje lang nan, w al nan 3 ti pwen sa, ou fè escolher, w ale, ou pran lang ki fè w plezi a. Ok, pa egzanp, ou ta vle pran fransè, pou ka tradui paj la. Ok. La, yo di w, èske se tradiksyon dokiman atribiye, apostile de inikman, ou gen dwa jis di se dokiman atribiye. Si tout fwa ke ou gen yon dokiman espesyal a ou menm, ok, ou ta renmen tradui l, apre sa yo mande w pou kapab arive voye dokiman ke w ap tradui a. Men tay o maksimòm se 100 megabay. Ok, w ap annik klike la. Depi w annik klike, l ap direksyone w sou konpitè a, ou menm ki ap fè sa atravè konpitè. Men si se atravè telefòn, l ap direksyone w tou atravè galeri telefòn ou an. Ok, nan ka pa m nan la, m ap annik chwazi yon dokiman. Touswit mwen fin chwazi dokiman m nan, men sa k ap pase, y ap rantre an kontak ansanm avèk mwen. Ok, m pa bezwen tradui l. Kan m fin chwazi l, apre sa, wè, m ap wè pri a yo la. Ok, lòske mwen fin klike la, ebyen, yo kapab rantre an kontak ansanm avèk mwen, tout sa yo, oubyen mwen kapab fin fè sa k rele swivi a. Lè sa, m pral mete yon pakèt enfòmasyon la, ok, touswit. Imedyatman mwen fin fè kontinye, m pral rive nan dezyèm paj la ki se paj de konfigirasyon. Touswit apre sa, m pral peye. Ou kapab peye si ou Brezil, ou ka peye pa Pix. Ok, si tout fwa ke ou ta vle peye pa katon kredi tou, san pwoblèm. E se trè senp pou kapab arive fè yo tradui yon dokiman pou ou atravè sit sa, men se pa gratis, ok? Se peyan ke yo bay sèvis la. E ou menm ki gen yon biznis tou, ou ta renmen e mete sèvis sa, ok? Ou menm, sa pral depann de ki tip de biznis. Admettons yon moun k ap fè transfè, yon moun tou ki bay yon lòt sèvis ki gen rapò avèk dokiman, oubyen tou de vwayaj tou, li kapab arive mete sèvis sa. L ap ankò ede l paske nan kominote ayisyèn nan, gen plizyè moun ki ta renmen pran sèvis tradiksyon an. E etan done ke ou menm ki ta renmen pran yon sèvis nan staff JMS, nou bay anpil sèvis. Egzanp, nou bay sèvis konsènan de vwayaj, ok, nou bay sèvis konsènan de viza tou, e anplis tou, nou bay sèvis konsènan de transfè enfòmatik. E ou menm ki ta renmen gen yon website, etan done ke ou ta renmen konn kòman pou kreye yon website, oubyen tou, ou menm ki ta renmen kreye, sa vle di ou ban nou kreye yon website pou ou, pou kapab arive mete biznis ou online, san pwoblèm, nou kapab arive ba w sèvis la. Pa ezite, kontakte nou nan nimewo ki nan deskripsyon videyo a, oubyen ekri sa kounye a la ki se 49, w ap mete plis 55 devan l ki se nimewo a, 49 84 18 34 30. Sa se nimewo antrepriz la. Nou kapab arive kontakte nou, n ap kapab arive ede w kòrèkteman. Pa bliye, ou menm, pwogram Lula toujou disponib, nou kapab ede w, e pwogram OIM nan, ki se viza imanitè, viza imanitè regwoupman familyal la, nou kapab arive ede w pou w kapab jwenn li kòrèkteman. M espere ke videyo sa li te itil ou. A la pwochèn pou yon lòt konteni.